Yo vann peyi a gentan tout moun sikile kote nou vle. Gon chita pale ki fèt avèk Viv Ansanm. Mwen di l e m kanpe dèyè l. Poukisa e ke nèg yo pa vle pran dyalòg? Jodi a pa kite moun fokis lide nou sou on sèl kesyon e ke se bandi, se bandi, se bandi. Sa se konplo Etazini, Kanada, Lafrans fè pou nou pa rekonsilye nou youn ak lòt, pou nou pa padone nou youn ak lòt. Franse, Ameriken, Kanadyen pran plezi yo nan lè nou youn ap tiye lòt, nan lè nou youn pa vle dyaloge a lòt. M pa menm pale de ti rasis sal dominiken. M ap pale w de moun e ke Repiblik Dominikèn se restavèk yo. Repiblik Dominikèn se tchoul yo. Dominiken se tchoul ameriken, dominiken se tchoul kanadyen, tchoul fransè. Mwen menm, m ap pale nou.